Donk, mwen menm sa m ta ka di l, se ke malgre wòch sa yo ki sou wout la, fò l met 4 pa 4 li, epi l pase sou wout la. Donk, tout konsèy m ka bay yon jèn, se pa kite moun dekouraje w. Anpil bagay pral dekouraje w. W ap anvi give up. Mwen rankontre anpil jèn sè dènye tan ki di tout rèv yo se te jwenn yon fason pou yo kite peyi a. Nou pa ka gen yon rèv, nou pa ka gen yon peyi kote rèv jenès la se viza. Se jwenn yon viza pou l pati. Tout moun. Petèt ke menm moun m ap pale avè l la la, se sa k nan ka nan tèt li tou. Oke? Fò nou kwè nan peyi nou e fò nou kwè ke nou ka chanje l e nou ka kreye opòtinite. Donk jenès la gen yon wòl nasyonal pou l jwe, li gen yon wòl sivik li pou l jwe, men li gen yon wòl pèsonèl pou l jwe pou tèt li tou. Non, jenès la, se pa si pou l enplike l plis. Li gen obligasyon pou l enplike l plis. Premyèman, la jeunesse d'Haïti est la première victime de sa k ap pase nan peyi a depi lontan. Jodi a, ou gen yon kowòt de jèn inivèsitè trè dwe k ap soti nan tout inivèsite e ki pa gen okenn opòtinite devan yo. Sètadi ke yo pa gen aksè a pwogram de rechèch, yo pa gen aksè a pwogram de kredi ki ta ka fè ide yo emèje, yo pa gen aksè a rantre nan la fonksyon piblik paske fonksyon piblik la fije, pa gen travay pou yo, e a la limit nou pa gen yon bòn edikasyon. M kwè ke jenès la gen yon obligasyon pou li enplike l nan tout zafè peyi a. E nou wè sa nan Petro Challenger yo, nan Petro Caribe, kote ke Petro Challenger yo se yon ekip jèn ki deside yo p ap kite gaspiyaj Petro Caribe a ale san ke pa gen enpinite e san ke pa gen jistis, yo p ap kite enpinite a devlope, e nou wè kisa sa bay. Sa di ke imajine w jodi a, menm mouvman sa, menm enèji sa ke nou wè ki te fèt otou de Petro Caribe, nou ta ka fè l otou de mande yon chanjman reyèl nan peyi a, pou n sispann pran blòf nan men òm politik, politisyen, senatè, depite, prezidan, premye minis, k ap ba nou, ki yo tout ap ba nou manti tout tan. Gwo obligasyon pou jenès la jodi a, pou l enplike l, pou l mande leta de dwa, la lutte contre la corruption, pou l mande legalite de genre. M ap pale avèk yon jèn dam la, e mwen menm panse Ayiti se youn nan kote ke la femme subit le plus grand de discrimination. Yo pa rekonèt wòl li nan sosyete a, e se li k ap travay di souvan. Yo pa rekonèt wòl li politikman. Gade palman an, yon senatris, 2 depite. Alò ke la konstitisyon di 33 pousan. Yo bat li nan kay yo, mesye yo trè macho, yo renmen bat madanm yo, yo rape yo.